Nou pare. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire formellement, constatant formellement. Fò nou reprann, fò nou reprann. Fò nou reprann. Suite à la résolution du pouvoir. Suite à la résolution. Tande, nou pral reprann totalman. Ann nou rele ansanm. Nou pral reprann totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Men si m ap kòmanse. Èske ou li tout deja? Ou pa gen ratman ankò. Je suis. Kado, kado. Atansyon, flash ou a, flash ou a. M ap konte pou ou. Aprè 4. 1, 2. Men, mete men. Mete w pi dwat. Sa avanse plis konsa. Non, plis konsa. La. Eksantre. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Fait à Port-au-Prince, ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la, fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita, wi. Ah ben oui. Ou vle fè yon ti chita? Ah ben oui. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chit. Ba l chèz la, fè yon ti chita. Pou al fè wout pou ou. Pou jwenn wout k ap soti Mayisad pou vin Hinche lan. Moun ke rivyè Rio Frio konn bare yo. Travo piblik jodi a di, apre 4 an manda sa, se raseta. Fò gen pon lè w soti Mayisad w ap vin Hinche, fò gen pon ki fèt, fò wout la asfalte pou wout la swa. Se sa. Se sa travo piblik vin di w jodi a. Non, Mayisad, sa e ofri maten an. Wè nan eta ki eta yo fri ye mesye, wè. Wè, alò pou nou pa fè mach sa mesye, kijan pou nou ye? De machin sa yo etenn nan mitan dlo yo fri. Dlo a tèlman fon, yo etenn nan mitan dlo a mesye, wè. Wè, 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 wè kote dlo bon, bon, bon ti madanm mesye, gade byen pou nou wè. Alò, m pa di m se yon jounalis, men sa m ka fè sa, mwen m ka di nou sa, nou pa gen moun Mayisad vre, nou pa gen chèf Mayisad, nou pa gen reprezantan Mayisad. Gade eta yo fri mesye, wè, men ni, men ni, wè mesye, wè sa machin sa yo etenn nan mitan dlo a, tout machandiz madan Sara yo ladan l, wè mesye, machandiz madan Sara yo ladan l, se anvayi yo anvayi dlo a mesye, wè eta dlo a mesye. Men ni, pou n pa gen moun avè nou nan mach la. Wi, se sa ke le 16 nou. nou pwal batay pou jan de bagay sa yo, pou jan de deriv sa yo. Nou menm jenès Mayisad, lè ke nou pale, nou pa pale pou granmesi. E si n ap gade sitiyasyon ti machann yo la, se yon bagay ekstrèmeman terib. Moun pa kapab di anyen sof ke gouvèneman. Nou panse l ap wè, yo tande tout sa ki nesesè pou popilasyon mayisadyèn nan. Epi moun sa yo se moun Ench yo ye, yo y ap vin nan mache le jeudi, paske se yon gran mache ki genyen, ebyen men sitiyasyon yo. Jovenel gentan fè 3 baraj nan bouk. Èske lè premye machin nan pase? Premye machin.